Hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou channel la. M remèsye chak moun ki toujou pran tan yo gade videyo m yo, ki toujou envite zanmi, fanmi abòne avèk channel la. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo ke m pote pou nou jodi an, se videyo ke kote ke Marisena fè yon deklarasyon, kote ke di mari Blondedy Ferdinand kite kay lan, paske l pa t konnen l te marye avèk yon lesbyèn, se avèk yon kretyèn, yon fanm ki te konn chante nan koral, se avè l ke l te marye. So timoun mwen m pa konnen tou, m pa konnen èske se buzz ke Marisena ap fè, paske m konnen l pa fanatik Blondedy Ferdinand, se fanatik Florence ke l ye, so m pa konnen ke m pral kite nou kapab distrè nou avèk videyo sa, kote ke Marisena bay deklarasyon pa l lan, ann enjoy. Sa Ti Iv genlè resi revòlte. Ti Iv di l pa t janm te konnen l te marye avèk yon madivinèz. Li konnen se avèk yon moun legliz ki t ap chante nan koral. Gon epòk Blanchard t ap chante nan koral. Daprè sa Ti Iv fè konnen. Mwen te anlè dòmi pran m. O Bondye! O Bondye! O Dye, kijan w fè kite yon bagay konsa rive? Dòmi pran Seda. O Bondye! O Jezi! Jezi, Jezi, Dye! Paske, daprè sa k tonbe, daprè sa k tonbe, m te anlè, o wi. Ti Iv pa nan kay la. Blanchard men defi. Vin avèk Ti Iv, vin fè yon live a Ti Iv. Ah, men defi, men defi, men defi, Ti Iv genlè jete l. Oh, depi yè swa m nan veille de nuit. Bon, sa pi rèd la, m te nan veille de nuit, dòmi pran m. M leve, oh, m chèche videyo nan Twitter, m pa jwenn li. Mezanmi, Blanchard, e ou n ap tann a ti tèt videyo a, wi. Se ou n ap tann, e ou n ap tann, rizyèz. Se ou n ap tann, foli atis. Foli atis, se ou. Ok timoun ke m kwè nou fin tande tout sa ke Marisena di, kote ke m pa konnen èske se vre mari Blondedy Ferdinand kite kay la vre oubyen non li pa kite l, asireman ke menm Marisena pa konfime ke èske mesye Yves kite kay lan vre timoun. M pral kite nou timoun pou nou kapab enjoy nou kote ke Blondedy Ferdinand ap chante, kote ke l gen gran rad li sou li timoun, lè sa se man genlè l te kretyèn, kounye a timoun genlè l pa kretyèn paske vrèman nou wè kòman lage l abiye jan l vle paske l mache toutouni. M pral kite nou kapab enjoy kote ke l ap chante mari l ap jwe pou li timoun. Ann enjoy nou timoun. Mèsi tout moun ki te pran tan yo pou yo te kab gade videyo sa e pa ezite timoun envite zanmi nou kab abòne avèk chanèl la, pataje l timoun e pa ezite peze ti klòch notifikasyon an afin ke lè m poste yon videyo ou kab jwenn videyo a, kite yon kòmantè pou nou kapab bay avi pa nou de videyo a, èske se vre mari Blondedy kite kay la oubyen non li pa kite kay la mèsi tchaw tchaw.